Hey, sa ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt Felix sou nou la, nou deja konnen non pa mwen se Gerson Noël. Jodi a, m pote yon lòt bwason pou nou ankò. Gade, tèt chaje nèt. Tande, wikenn rive, ou fin travay di pandan semèn nan, timoun yo pa nan kay la, epi madanm ou deside pou l fè yon ti bwason pou mari l. Listen, medam, pran nòt. Ou menm mari, gade sa k pral fèt la pou w ka mande madanm ou, fè l wè videyo a pou l kapab fè ti bagay sa pou ou. Ok? Madanm, listen. Mete mari w sou sa. Abiye ti bagay sexy sou ou epi ou di cheri rete gade m, m pral fè yon ji pou ou la, bagay tèt chaje nèt. Pa bliye pou nou abòne. Si manman w, papa w, madanm, zanmi w, kèlkeswa moun ki nan ras ou, moun ki nan fanmi w lan poko abòne, make sure ke yo abòne, ke yo peze ti abòne e pa bliye ti klòch la. Se li menm ki pou fè nou resevwa notifikasyon lè videyo sa yo soti. Listen, nou gen pou tout moun la. Tout moun pral jwenn. E sitou ti mesye ki sou abòn, ki sou, e sitou ti mesye ki sou randevou nan lari yo. Ayayay, bwason sa, ji sa, se sa nèt. Ok, kisa ji sa pral gen ladan? Ok, n ap gen tamaren. Ha, nou konnen ni tamaren, moun Ayiti konn ti bagay tamaren yo. E n ap gen kowosòl ladan, zoranj, nou pral pire li. Epi tou, grenad, se konsa nou renmen nou rele l Ayiti. Epi tou, nou gen la grenadya. Depi nou wè grenadya, nou deja konn sa k ap fèt. Epi tou, nou gen sa yo rele fèy mant lan, ti bonm lan. Ok? Epi tou, ou ajoute alkòl prefere w la ladan. Tèt chaje. San pli tade, nou pral kòmanse, guys. Let's do it! Bon, nou deja konnen li, mwen menm depi m fin fè ji, m fin fè bwason m, se pa mwen ki pou goute l avan. Ha! Nou wè gon bèl timoun bò kote m nan la, nou deja konn kiyès wi. Premye femèl ki lan rap kreyòl la ke mwen menm m renmen anpil la. Li rele Dada Dona. Dona. Yo. Ban m ba w, ban m ba w, ti fi sa trè rèd amò. M ape lage pou tout sa k pa t vle dakò. Yo feel flow mwen, gen ki stil flow mwen. On dirè ke mwen twò lou boykòt ap vini blo mwen. Dona, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M anfòm, sa k pase, sa k pase tout moun k ap gade. M te jis vin la pou m bwè. Pou bwè? Oh, anben cheri a, ou pral bwè. E ou pap sispann bwè. E m konnen depi ou fin bwè sa, m konnen Youri pral gade videyo a, li pral di, an, ou ale, ou pa pote pou mwen, ok. Ou pral make sure ke Youri li goute nan sa k pral fèt la la. Ok. W ap ede m wi la nan sa k pral fèt yo. Yeah, m ap ede w. Ok, bon, alright. E tou dabò, m ap kòmanse. M ap kòmanse avèk grenad la. Mwen mete l nan sa. Ok, paske m ap bezwen ji a. Ok. M ap lage grenn nan nan bòl la. Yeah, ou wè, paske nou pral pire l la, nou pral make sure li bagay, ou konprann? Epi nou make sure ke ji a, wè ji a, se li n ap bezwen. Fò met fòs ladan. Ay, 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 fòs wi, w ap ede m? Here you go. Aha. Ou gen gwosè bibit sa yo, fò itilize. Non, m pa vle, m pa vle, m pa vle kraze l la. Ou konprann sa m di w la? Paske m bwè ji sa deja, m gon fòs sou mwen la ki anraje. Ok. So, Donald, sa k ap fèt? Nou konnen ou lan studio a la, w ap prepare la pou lòt single ki pral soti a la. E m konnen ou menm, depi w fè yon bagay, tout moun branche sou entènèt la. Ou konprann? Èske w toujou nan aktivite studio yo? Wi, m ap travay sou de twa bagay toujou, but nou vin gon yon poz akoz de manifestasyon, jan peyi a ye aktyèlman la. Ok, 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 ok. M se yon moun ki vrèman considerate, m pa vle ap lage mizik, epi tou pandan moun ap plenyen nan grangou, bagay sa yo. Ok, ok, ok. M jis pran yon poz, m tann lè tout bagay kòmanse ankò pou m sòti mizik. That's it, m dakò avè w la, m pa ka kont ou non nan sa w ap di a la. Ou konprann? Ok, kounye a lè nou fin fè sa, nou mete grenadya. Ou konnen grenadya sa k ap fèt? Ou konnen moun yo konn di y ap pale w de bwa kochon? Sa pa bwa kochon non! Sa se bwa djongo a. Ou konprann? So nou make sure nou koule li. Ok? Sa se ji a ki enterese nou. Ok. E nou konnen depi ou pran grenadya, ou mete yon ti kleren ladan, sa ka fèt. Ou konprann sa li menm nan, li gen tout ladan. Sa pi rèd ke Hennessy. Ay, ay, ay! Tèt chaje! Tèt chaje! Tèt chaje! Nou make sure, ou konprann? Tout bagay byen fèt. Epi jodi a, m gen fòs. Sa m renmen ti bagay sa fè. Epi mwen pire l, byen pire. That's it! Make sure ke tout ma byen mare. Apre sa, nou pral kole l ankò, wi. Ok? Epi tou, Ji zoranj. Ji zoranj lan. Nan menm bagay la ankò, paske sa li menm li gon paswa, ok? Nou pire l. Nou lage l. Peze la. Peze sa. Byen peze, ok? M ka pran gou an deja. Oh yes. Mete yon lòt dezyèm ankò. Peze l. Ap fè avèk mayi blan an wi. Non, ou konnen lè w nan kwizin nan, w ap fè bagay yo. Ou konprann? Bon, mesye, pa bliye, pa bliye pou nou gade ji a. Madanm nou, si nou bezwen fè pou mari nou, trè easy, ou konprann sa m di w la. Se pa nan men bagay kase. Gade video a byen epi tou nap fè yon bon ji epi tou le mesye konnen se waww e ou pap regrèt non ayayay tèt chaje nou pire sa ok lè nou fini. Fanm ayisyen gen yon fòs bourik sou yo. Ayayayayay yon dezyèm epi yon dezyèm round aprè yon minit cheri m fatige non pa sa. Pa gen bagay sa. Wè avèk ji sa m garanti w. Pa gen bagay cheri m fatige ladan la ankò. Kounye a la, ji tamaren an li deja pire deja. Make sure m lage l nan sa. Ok. Tamaren sa bagay bon bagay wi la, bagay de luxe ki la. Ou konprann? Epi sa m fè. Make sure. M retire yon ti ma nan sa. Talè. Nou pral lage nan sa kounye a. Sa a, nou pral lage kowosòl la. So, make sure li yon jan clean a little bit. Ok. Ou vle lage l? Yeah, m vle lage l. Ok, lage kowosòl la pou mwen. Ok. Ou vle m lage li nan sa? Yeah. Non, mete l nan sa. Ok. Pase li gon ma ladan. Yes. There you go. Nou ka wè, ou mèt lage l nèt. Chavire sa. Yeah, chavire. Li kole. Yeah, li kole, m pral ba li gou. That's it, wè. Sa se kowosòl la n ap ajoute. Oh yeah. Bon bagay nèt. Ou konprann? Nou fin mete sa, sa se ji kowosòl la. Epi nou make sure ke nou pire l ankò. Hey! Ay, ay, ay. Se konsa, se konsa bagay wa soti. Eh, bagay wa soti konsa, ay, men, ou konprann? So, w ap di konsa, fanm ayisyèn yo gen fòs? Depi nèg la fin pran bagay sa piti. Monchè, ou konn jan m rele ji sa? Ou konn jan m rele ji sa? Banm kay la. Banm kay la. Sa k fè sa? Paske, oh, sa vle di depi patnè a kòmanse mete presizyon sou ou lan bagay yo. Epi tout pozisyon nèt, se kou w ap kouri kite kay la wi. Wow. Ou konprann? W ap kite kay la kanmenm. Ok. M ale! Bon, kounye a la, tout bagay fin ajoute ladan. Kounye a la, nou make sure. Nou pral fè yon dènye koule ankò. Alright. Nou konn moun sa, moun ki konn fè bar yo, yo konnen sa k ap fèt la la. W ap koule nan sa? Non, m gentan fin koule tout bagay. Kounye a la, m pral lage l nan sa. Ok. Ooh. Ok. Alright. Epi nou p ap bliye mete yon ti sitwon. Ok, n ap swiv. Ok. Epi, dènye engredyan an, se pa dènye a non. Fèy mant lan. Sa rele ti bonm lan. N lage l ladan. Apre, yeah, nou mete tout. Apre sa, n ap make sure nou pral ajoute yon ti wonm ladan, bon, n ap mete l an dènye. Si nou wè l an dènye, paske konnen se mwen ki wè yon bon valè ladan. Ok, kounye a, make sure ke tout bagay byen bouche. Epi, tchikitchi, tchikitcha, tchikichi, tchikitcha, tcha tcha tcha, tcha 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 tcha. Ok, nou kapab fè l plizyè fason. Nou gen dwa fè ji a epi nou kite l fè 2, 3 jou tranpe, byen tranpe nan fèy la, fèy ti bonm lan, ou konprann, fèy mant lan tou. Apre sa, apre 2 jou a, nou retire l, gade la, bagay la byen tranpe. Ou konprann? So, kòm kounye a, se yon bagay n ap fè kounye a la, nou souke l byen sekwe. Ok? Apre sa. So, w pral melanje l avèk sa. Nou vide l la. Ooh! Ah, tèt chaje nèt. Kounye a la, tout ma, tout bagay melanje avèk fèy la. Epi tou, baton. Kounye a la, sa nou pral fè? Yo prèske menm koulè mawon an, but sa, ki jan ke yo rele sa k anba a? Tamaren. Sa se siwo tamaren an menm ki ladan. Nou pa ajoute sik, ou konprann? So, tout bagay sipoze natirèl la e nòmal. Kounye a la, kòm se ou menm ki la, ajoute kantite w vle a. Paske se ou ki pral goute, mete sa w vle ladan. Mèt met tout. Degaje w. Ok, ok. That's it. That's it, that's it, that's it. Ok, kounye a la, n ap make sure ke tout bagay byen melanje anndan li. Nou pral pran yon ti kiyè epi nou pral pase ladan. Bon, kounye a la, nou pral make sure nou melanje tout bagay. Wi, talè, talè, talè. Sa k gen la? Hey, tèt chaje! Hey! Youri antrave, Scarlett antrave. Meni, meni, nou melanje l byen melanje. Ooh. That's it. Ok. Bon bagay ki la. Epi tou kounye a la, konn sa k pase? Ou pral goute, ou pral di m sa k pase, sa ki rive. N ap bouche l. Ok. N avanse sa out of the way. Nou fini avè yo. Ok. Kounye a, nou pral itilize sa. Yes. Nou mèt ajite ansanm. Epi Dona, di m sa k pase. I'm joking! Alright. Oh, rete. Di non, pale non, genlè chat pran lang mwen. You in love? Oh my God! It's good. It's really good. That's it. Listen. M panse ou ta pral ban m move bagay la. Oh, ouh, kisa? Ah, Mwen poko kwè. Ah, depi ou vin nan show sa, se bon bagay nèt. Bon, wè li menm se premye fwa l goute ji sa. On konsa, m sa bwason sa, nou kapab rele l konsa. So sa, lè wè weekend nan rive, mari w ap gade w, mete yon ti bout bagay sou ou, epi w di misye w met misye sou sa, epi w fin ba ji sa, ban m kay la. Epi that's it. Bon, Dona, nou byen kontan w te vini nan show a. N ap swete yon lòt fwa ankò w ap retounen nan menm show a ankò. Degaje w. Se ou, tout se pou ou. Epi n ap di moun yo ankò, pa bliye pou n abòne, mezanmi. Make sure nou abòne, subscribe, epi tou make sure ke nou ti klòch la. Ping! Se konsa ke nou pral resevwa notifikasyon nan tout sa k ap fèt la. Nou konnen ni, se sa k ap fèt Felix nou, Dona li menm best rapper nan female yo, pa gen lòt ankò, ou konn sa k fèt la, tcheke l. Non mwen se ou m renmen lè w ap rap, se that's it, tout moun gon preferans, tout moun gon preferans, ebyen se li menm, ok, n ap di li, sa k ap fèt Philly, sa avè nou ap mache.